Paske m tande anpil moun ap plenyen de sa, men anpil moun ap di yo bon sou yo vòlè afè yo, men afè kadejak sou ti medam. Zòn nan kòmanse pyeje, men m pa konprann sa k ap pase nan zòn nan non, men bandi fin pran zòn nan nan men nou frè. W ap di men, bon mwen m ap jere. Sa w gen men? Ah monchè m manke mouri. Woy, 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 m manke mouri. Sa k pase? Sa k pase? Yaw, esplike m monchè. Sa k pase? Bagay la rèd, bagay la rèd. Men sa k pase men? Tè boule. Esplike nou sa k gen an men. Gen 3 vòlè sot bare m la frè. Woy, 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 woy. Sa k pase? Sa k pase monchè? Yon jèn gason ye men gason ye w ap rele. 3 vòlè bare w. Mesye si m esplike nou jèn 3 vòlè bare m men. Sa yo fè w, sa nèg yo fè w? Yo di konsa. Si m ba yo telefòn nan, m p ap mouri. Si m pa ba yo, m ap mouri menm. Men yo pa bat ou? Men yo pa bat mwen menm. Enben, sa w fè nan ka sa menm? E telefòn nan? Ah, m pa, e pa telefòn nan, men telefòn nan wi menm. Ou mal pati. E ou sa w fè kounye a? Bon, men telefòn nan nan men yo kounye a sa k pase? M mouri menm, m mouri, m mouri. Oh, misye Ou mal pati. Oh, men an defwa m bay travay, men sa w konnen m pase. M fin abiye nèt, men, abiye men, tout bagay men. E lè m rive nan travay la, m wè m pa gen pantalon sou mwen non men. E sa k pase w? Kounye a. Menm mwen m pa konnen. Talè, Lè m gade m pa gen pantalon sou mwen. M rete, m rete. M gen pantalon sou kabòt mwen. Yeah man, depi yè man, m konnen m ap mache man, depi m fin fè sa m fin rive yon kote m rive nan ravin dlo, lè m fè sa m pa rèd m kwaze ak 2 vòlè. Pandan m kwaze ak 2 vòlè yo, vòlè yo di m konsa, èske w pa gen telefòn nan men? M di non m pa gen telefòn, yo di e kisa w deside? M di bon m pa gen telefòn, mwen menm m pa konnen kisa n ap fè. Nèg yo di anben kisa w ap fè? Si w pa gen telefòn nan men, èske w vle pou m mouri? M di bon m pa vle pou m mouri. Epi yo di e kisa w vle pandan ke ou pa vle pou m mouri? E ou menm, e kisa w vle? Nèg yo ale gen youn ki pa ki desann pantalon li, li di anben bon, si m pa vle pou m mouri, èske m ka souse devan l osinon e m ka manje twalèt li? Kounye a la menm kote a, m di bon mesye, se nou k konnen, se nou k chèf, se nou k deside. Sa nou deside pou m fè a, m ap fè l pou nou. Mwen pa gen pwoblèm. Kounye a ou manje kaka? Ou mal pati. Ou manje kaka? Sa m fè? Ou manje kaka? Mesye, tan m pral manje twalèt la. Ou souse biwo li a. Souse biwo li a. Eh, mesye, se menm bagay sa k te rive m tou wi, mesye. Wi, pale. Avè swa pandan m pral achte yon bagay, mesye. Wi. Vòlè yo pati nan dèyè m, mesye. Lè m kouri, m kouri, m kouri, m rive yon kote m bouke. Bò kot kay ti Jocelyne nan. Non, monchè, m pa t fè riyèl sa yo menm. Lè m rive yon kote m bouke, m pa wè kote pou m fè, mesye. E telefòn mwen ki sove m wi. Kisa w fè la? E kisa w fè nan ka sa? Monchè, m pa ba nèg yo telefòn nan non. M annik apiye yon ti kote m kanpe, nèg yo ap kouri vini, di se pou nèg yo vini m gentan ouvri galeri telefòn nan m antre epi m fèmen pòt la. Sa w di m la? Baba! No, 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 no.